Si ou te ouvri on biznis, osinon w te opere on biznis pou ane 2025 lan, nan ane 2026 la la, w ap bezwen fil taks pou biznis ou a. Tout biznis se biznis, men tout biznis pa menm. Depandamman de jan w te estriktire biznis ou an, gen yon fòm espesyal pou w ranpli pou w fil taks ou, genyen yon dèle espesyal pou chak kategori biznis. Mwen pral eksplike nou ki fòm ou dwe ranpli pou chak biznis, kisa ou bezwen fè lè w fin ranpli fòm sa, epitou ki dèle ou genyen pou w fil taks pou biznis ou an. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon moun ou panse li ka enterese. Epitou, si ou ta renmen nou ede w fil taks ou pou ane an, klike sou bouton Book Now ki anba videyo a, osinon tèks nou oubyen ekri nou nan nimewo ki afiche sou ekran. Si ou te louvri osinon opere on Single Member LLC pou ane 2025 lan, IRS pa rekonèt Single Member LLC. E ou menm e biznis la nou fè on sèl, w ap bezwen ranpli fòm 1040 an nòmalman e ladan ni gen yon pati ki rele Schedule C, se la w ap repòte depans ak revni ki gen pou wè ak biznis la. Dat limit pou fil taks ou pou LLC sa a se 15 avril. Si pa egzanp biznis ou te genyen an se te yon LLC ki gen plizyè manm, yo rele sa partnership, nan ka sa a, fòm w ap bezwen fil la se fòm 1065. Lè w fin ranpli fòm sa a pou biznis la, l ap jenere yon fòm ki rele K1 ke chak patnè yo pral itilize pou yo ranpli taks endividyèl yo. Nan ka sa, gen yon dokiman ki trè enpòtan ki pou disponib sou lamen nan moman n ap fil taks sa. Li rele Operating Agreement. Operating Agreement sa a, se li menm ki pèmèt nou konprann kijan biznis la fonksyone, kijan pwofi yo repati ant chak patnè ki nan biznis la. Dat limit pou ranpli taks ou, pou fil taks ou, pou tip biznis sa se 16 mas e dat limit pou chak patnè yo fil taks yo se 15 avril. Si biznis ou te opere pandan 2025 lan se yon S corp, fòm w ap bezwen fil pou konpani sa se fòm 1120 S. Lè w fin ranpli fòm sa pou biznis la, l ap jenere yon K1 ke chak patnè yo pral itilize pou yo fil taks endividyèl yo. E dat limit pou ou fil taks pou konpani sa, pou S corp lan, se 16 mas. Si toutfwa se yon C corp ou te opere pou ane an, pou fil taks pou konpani sa, ou ap bezwen ranpli fòm 1120 an, 1120, avan le 15 avril, si konpani an te dwe IRS taks, l ap genyen pou l peye IRS. E si toutfwa tou konpani an te peye plis taks deja, IRS ap voye refund ni ba li. Pa bliye follow nou pou w kapab jwenn tout enfòmasyon ki konsène taks pou ane a.